Mezanmi moun anm yo kòman nou ye la, kòman nou ye la, sa vle di se tonton Nene ki rive sou nou ankò mezanmi avèk yon lòt videyo. Kòm yo te di konsa ke anvan m soti a videyo sa se pou m chache mete sou mwen. Ebyen banm di w konsa anvan nou kòmanse map di w konsa ke nou wè chanèl sa mezanmi subscribe chanèl lan pou nou abòne chanèl lan epi peze ti klòch lan pou ka rete konekte ansanm avèk nou. Bon mezanmi ann ale. Mezanmi nou wè nèg sa ki se vòb mezanmi pacha vòb sa vle di mezanmi gen koze pou nou wè sa vle di jan nou wè peyi a prale la mezanmi son sèl nèg son sèl nèg mezanmi kap fè tout sa w wè kap fèt an ayiti a sa vle di lè m te gen pou m te soti pou m te lage bagay sa. Mezanmi m rele, m rele Haiti News TV, m di l konsa ke m gon videyo m vle l lage l sou chanèl li a pou mwen, li di m konsa ke ki jan de videyo li ye, mwen di konsa se de vòb li pale pou sa vòb ap mennen an Ayiti an, li di konsa ke li mande m èske m pa pè. Bon, mezanmi m pa pè. Sa vle di mezanmi pou yon nèg konsa mezanmi pou l ap peye vakabon, pou l ap peye sanzave nan lari an mezanmi pou bloke lari an, boule afè moun, vòlè afè moun, tire sou moun. Bon mezanmi kote nou pran nan peyi sa la mezanmi, sou kisa nou kanpe menm? Èske yon peyi konsa mezanmi tankou Ayiti, èske yon peyi konsa mezanmi gen leta ladan l? On nèg konsa mezanmi yo ta sipoze pran l bouche l nan prizon, epi l pa janm sot nan prizon wi. Pou yon nèg konsa mezanmi ap pran lajan mete nan men ti malere pou bloke lari, pou fè yon seri de sotiz nan figi moun, epi vin rann ale, vin rann kòman, kòman dirèj la mezanmi pou lòt moun nan lòt peyi pa ka desann anndan peyi nou an mezanmi. Mezanmi, mezanmi m pa ka pale ankò mezanmi, m ale, m ale mezanmi, pa bliye subscribe chanèl lan, abòne, abòne chanèl lan pou nou. Mèsi.